M ap repete l pou ou. Ou wè jou yon fanm kite w, se pa jou sa a l kite w. Sa vle di, li bay tout san l, tout nanm ni pou yon relasyon, kote ou menm w ap mache fè tenten, epi l pral ret avè w, ou pa gen respè pou li. Ou trete l jan w vle, ou manipile l jan w vle, ou pale avè l jan w vle, an l ap rete? Oh! Fanm nan ka rete wi. Si l gen yon pitit, de, twa pitit pou ou, l ap koube tèt li pou ba l rèk baton, l ap rete, l ap soufri pou pitit li. Sa se fanm ayisyèn k ap fè l. Men pou di ou pa gen pitit pou li cheri, ou konn kilè l prale? L ap tann li ba w bon kout gouyad nan aswè, nan demen maten l fè ti pakèt li l ale. Ou konprann? Se sa k fè yo di w, jou yon fanm kite w, se pa jou sa l kite w. Paske nou menm nou gen kaye. Nou gen kaye n ap pran nòt. Ok?